Hi guys, kijan nou ye? Se Madeleine ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou, ok? Men videyo jodi an, se pa yon prank, se pa yon vlog, se pa yon challenge, ok? Se yon reyalite, ok? Mwen just ke mwen pa genyen moun pou m pale. Mwen di bon, pou mwen pataje sa ansanm avèk nou. Paske depi ke ou sou wout echwe, guys, w ap toujou bezwen plan B, plan C, ok? So, mwen rive nan pozisyon, mwen pa konn sa ke pou mwen fè, mwen panse twòp, ok? Mwen panse twòp. Sa vin pèmèt ke m di, bon, mwen back sou YouTube, kapab se Bondye ki fè sa. Bref, bon, m p ap di Bondye, ann nou retire Bondye nan sa, ok? Mwen di, mwen back sou YouTube, kapab se rezon sa, jis ke pou m te ka pataje l ansanm avèk nou, sa ke m ap andire ansanm avèk nou, epi konsa nou te kapab ban m yon konsèy pou mwen konnen kisa ke pou mwen fè, guys, ok? Paske sa ki rive m nan, mwen pa konnen si ke pou mwen kanpe tankou mizik dan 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 dèyè l, oubyen m pa konnen si ke pou m fè lòt chemen. Nou konnen majorite fi konnen, menm ke nou poko fè eksperyans lan, men nou konnen l, ok? Yeah. Mwen tèlman pa t konnen si ke mwen t ap arive fè videyo yon jou. Pa gen prèv, pa gen anyen ditou. Epi ou konnen ke lè ke ou gen bebe, sòti an pa fasil pou ou, tout sa, ok? Pou m ta refè yon lòt tès ankò, pou m vini ak prèv pou nou, mwen di bon, ban mwen pataje l, se pataje, m ap pataje l avèk nou pou nou, m bezwen konsèy nou nan kòmantè. Epi, sa ke pou mwen fè, pou m fè. M pa fè videyo long, guys. Sa ke m ap andire, pa jije m, pa jije m, nou konnen depi ke nou, depi, nou konnen ke depi fi ak gason yon kote, depi ke gen lanmou, ap toujou ka gen ti sansasyon, tout sa, fi ak gason. Oh. E defwa, guys, pwoteje an, se li menm ki bon vèsyon, ok? Pwoteje, mwen pa di planin paske mwen sou randevou ke mwen ye, ok? Sou randevou ke mwen ye. Ya, videyo an, bagay bout pa bout. Se sou randevou ke mwen ye, se rele doktè mwen ap rele m pou m ka pran planin. Se pa gen planin 5 an ankò, se sa yo di m, paske yo gentan ban mwen liv, liv lan la, yo gentan ban mwen liv, tout sa, jis ke pou m aprann. Ok, pou m aprann konnen ki tip de planin mwen chwazi pran. Se planin 7 an ki gen kounye a, mwen aksepte tout sa, mwen siyen. M poko siyen non, paske, sorry, mwen aksepte, paske se mwen ki fè chwa a. Ok, m te mande 5 an, m pa t konnen si pa t gen 5 an ankò, se 7 an ki genyen. Mwen aksepte, ok, paske mwen pa nan afè fè timoun ankò, ok. M pa renmen anpil, m renmen anpil pitit, men m pa renmen se mwen pou pote yo. Paske pote timoun, li fè ou fè bak, konprann? Li fè ou fè bak anpil, guys. Paske mwen konnen a ki vitès mwen te ye nan Amerika la, pou lekòl mwen, pou anpil bagay, aktivite lekòl, travay, anpil lòt choz, epi mwen ke, tja, ya. Pwoblèm nan se paske se rele yo t ap rele m pou mwen vini pran, ok? Yo potko rele m, bon, se nan moman timoun, bagay yo mal vire pou mwen. Bagay yo mal vire pou mwen, e nou pran de prekosyon, ok? Nou pran de prekosyon paske moun ki nan vi m nan, se pa yon moun, m ka di se pa yon vagabon, se yon òm, konprann, se yon òm, alò se pa yon moun pou ta di ke ki pa kanpe dèyè m ak sa ke m vle. Paske li wè m se yon moun ki kè pou lekòl mwen, pou travay, tout sa. Epi ou konnen kijan Ayiti ye, m gen anpil bagay mwen bezwen fè, m gen anpil choz m bezwen kanpe avèk ti fanmi mwen. Bon, mwen poko kapab akoz ou konnen ke m poko mete bebe nan daycare, menm ke m ap bay li nan daycare bonè, ou konprann? Menm ke m ap bay li nan daycare bonè, si Ayiti te bon timoun, m pa kache di nou, m t ap voye l Ayiti. Tout kè m. Sa, mete l de kote nan videyo an, se yon bagay 100% reyalite. Sa ke m wè. Mwen menm yon moun ki pa gen timoun nan Amerika, ki pa ansent, si nou konnen ke nou pa bezwen timoun la. Si nou konnen ke, e pa pa bezwen timoun nan, si nou konnen ke nou pa planifye pou timoun nan, nou gen timoun deja, nou pa gen yon manman, yon papa avèk nou nan kay lan, pa konseye nou al fè timoun, ok? Pa met espwa nou sou gason, paske gason li menm, sa ke l ap fè, travay pi di, peye bil. Ya, travay pi di, peye bil, apre sa anyen ankò. Kisa ankò? Sa w gen pou fè ak fanmi w, moun nan p ap ka fè l. E fò ta gen ase de odas pou moun nan pran tout bil epi pou ou kòmsi ou pral mete bil fanmi w sou do l, ou konprann? Ou menm gen seri de bagay ou bezwen reyalize nan vi w, pou fiti w, pou ranje chita w. Moun nan, bagay yo ap twòp pou li, ok? Moun nan deja ap travay di, gen de seri de sipò li p ap ka ba ou a timoun nan vre, paske li gentan ap travay di pou li jere kèlke bagay. Se rezon, guys, si ke nou gen timoun deja, nou pa bezwen al nan foli fè pil timoun, ok? Pa bezwen al nan foli fè pil timoun. Sa se pi bon chwa, pi bon konsèy m te ka ba nou tou. Mwen menm, si ke Ayiti te bon timoun, m p ap di si manman m te la non, paske si manman m te la, li t ap anba vant mwen. M pa t ap nan pale de vwa Ayiti, men manman m pa la, m garanti nou. Si Ayiti te bon, m ta prefere peye mil e mil fwa, menm ke se yon 20 000 dola ayisyen. Jan yo di l lan, menm ki pa gen dola ayisyen non, men jan yo di l lan, m ta prefere peye 20 000 dola ayisyen chak mwa pou take care bebe pou mwen. Mwen voye l Ayiti. M ta fè preparasyon dabò, tout bagay, epi m voye l Ayiti. Pou m ka jere vi m, travay mwen, lekòl mwen. Ok. Pase daycare isi, se yon bagay, se ke tout paran mare pou yo voye timoun yo daycare. W ap imajine w gen yon timoun 3 mwa, 4 mwa, w pral mete l nan daycare. Ay, w ap travay, w ap kriye. Ya, garanti w ap travay, w ap kriye pou timoun sa k nan daycare a, men pa gen le chwa. Ki moun ki pral bagay? Èske ou ka rete ou di ou pral fè 6 mwa, ou pral fè 1 an, ou rete nan kay ou, w ap gade yon timoun? Ki moun ki pral peye w? Fòk ou ta yon milyonè, ok, pou konnen ke ou ta fè 6 mwa nan kay, 1 an ak timoun nan. Papa timoun nan t ap peye w nòmalman, tout kòb ou t ap fè l peye w li. Paske ou gentan fè yon pil tan ou pote l deja, ou pèdi yon pil tan nan vi w pote l deja. Fòk moun nan ta peye w pou w jere vi w, pou w jere tout sa w gen pou w jere. La ou bagay, men ki moun? Timoun. Menm timoun nan tou li bezwen kèlke, ou bezwen ti jès, ou gen preparasyon pou fè pou pitit ou. E sitou se pa sèl timoun sa ou genyen sèlman. Konprann, guys? Brèf, ann tounen nan vrè vèsyon, nan vrè vèsyon, guys. Enben, timoun, mwen bezwen nou ede m. Bon. Yeah, m bezwen konsèy nou. M pa konn si pou m kriye. Kriye an pa bon pou mwen paske kounye a m rive nan yon moman tèlman m panse menm a bagay pase mwen te andire. Kòmsi se de ti bagay degoutan fi, ou konprann, te andire nan gwosès mwen. M gen dwa rete m ap panse avèk yo ankò, m ap tounen back dans le passé, san m pa fè kole, san m pa fè anyen, vin fè pikoutman sou mwen. W ap gade tout, m gen kèlke mak wouj sou po m, epi y ap grate m, yo leve boul, Konprann? M pa konn si se kòlè m fè san ke m pa fache, anyen ditou, just panse m ap panse, wi. M retounen back dans le passé, tout sa, nan gwosès mwen, kèlke ti bagay ki te rive m nan gwosès mwen, m ap panse, vin fè mwen pa bon ditou. Ok, se rezon ki fè m pa vle pale ak emosyon, jiske pou sa pa fè m du bien, pa aji sou sante, ok? Mwen kalm pou mwen eksplike nou sa, epi m ap tann sipò nou, guys, se pa yon prank, ok? Se pa yon prank. Prank se prank, tankou granmoun yo toujou di, jwèt se jwèt, kwochèt pa ladan, ok? Ok, yeah guys. Mwen ansent again. Guys, mwen just di nou sa, kon tèt fè mal. Mwen ansent again sou bebe. Ansent again. Mwen poko di papa bebe sa. Yeah. M pa ka di mari m, nou pa marye. Ok? Mwen just ap tann yon futur, non, e pa futur. Mwen just ap tann yon milyadè. Mwen melanje ti dwèt sa ba li. Ba li sa. Milyadè. Yeah. Men fò milyadè an gen pitit deja. Yon moun konn gen pitit epi li pa renmen pitit fi, l ap pran fi, ok? Mwen gen 2 gason, ok? Futur mari mwen, mwen gen 2 gason milyadè. Madan malere pye blanch, madan gran nèg, madan milyonè, milyadè. Guys, nou konnen fò nou bay ti blag paske m p ap kite strès fini avèk mwen. M pa mete sa k nan vant lan paske se yon opsyon. Bagay sa, sa li apa, m ti kòmsi mwen ap tann konsèy nou, ok? Pou mwen konn. M ap tann konsèy nou, pou m konn sa pou m fè. Mwen pa vle deside sèl. M pa vle deside sèl. M p ap mete papa bebe ladan, paske papa bebe te ka ede m. Li te ka ede m, menm pou tande bagay lan, jan ke yo di an, depi w tande l pral bagay ou pa ka kontwole l, men kanmenm li te ka ede m. Se rezon ki fè m pa bezwen mete l ladan. Mwen menm se desizyon pa m ak desizyon pa nou. Desizyon pa nou, se desizyon final lan. Pou m konnen kisa pou m fè. M pa ka pale fò, guys, paske m pa vle patwon m leve la. M pa renmen kòmsi pou m ap fè videyo pou timoun. Se mwen ki pwofesyonèl, ok? Pou m ap bouche vizaj timoun, tout sa. M tann, se rezon ki fè m tann l ap dòmi, epi pou mwen fè videyo an. Li mwen ki pwofesyonèl, ok? Yeah, guys, mwen ansent sou bebe. Konsèy nou enpòtan, ok? M ap tann konsèy nou pou nou di m kisa pou m fè. Pa fokis sou cheve m, guys. Cheve yo koupe, rachinèt. Ansent lan pa bon pou mwen ditou. Yon pil sin leve sou po mwen. Ooh, guys, pa bon menm. Anpil sin. Mwen just tout lè m ansent lan, m wè m gen dwa penyen la, cheve yo pa bout. Pa bout, m mande yo just ap rache. Se kounye a yo vin fèm. Ok, mwen koupe yo, koupe ladan. Yo te gentan fini deja, wi. Mwen koupe yo. Epi kounye a, mwen fon jan. M konnen. Mwen gen bagay lwil tretman mwen la, yon moman la, y ap tounen. Epi mwen, m pa konnen timoun, nou konnen tretman, m te toujou konn fè tretman pou vann, m pa konnen kijan sa ka fè twòp strès nan kò m. Strès sa pi rèd timoun, m pa konn si m ka konsantre nan biznis. Ouf. M pa dòmi, m pa dòmi timoun, m pa dòmi. E m pa vle pa dòmi vin fè m gwosi, paske gwo pa zanmi m, m pa renmen gwo timoun. M pa abitye a gwo, m pa fèt gwo, m pa ne gwo. Mwen di Bondye mèsi paske m pa renmen grès, grès. Se bagay ki detwi sante moun. E lè w ap reflechi, sa ka vin fè m gwosi. I don't know, m pa konnen, guys. Men lè m strese, lè m tonbe nan depresyon, se vyeyi m vyeyi, kò m plise, m vyeyi. Oh, m pa bon ditou, ditou. Se lè m nan nòmal mwen, w ap wè ke m retounen jèn, tout sa. Yeah, guys, mwen ap tann sipò moral nou, m ap tann konsèy nou nan kòmantè pou m konnen kisa pou m fè, ok? Nenpòt desizyon nou di m pran, m ap pran. M pa gen le chwa. M pa gen le chwa, guys. Paske se mwen konnen sa ke mwen ap pran. pa dòmi lannuit, lajounen pou m ta dòmi, m pa dòmi. Paske ou konnen ke mwen gen yon jèn jan 14 an pou m fè manje, prepare manje, kite pou lè l sot lekòl, clean kay. M se yon fanm ki vrèman pwòp, guys. M se yon fanm ki vrèman pwòp, guys. Menm ke m malad la, fò m clean. Menm ke m malad, m pa t ka mache, m ap ranpe pou m clean. Se rezon si ke nou rive yon kote nou wè moun ap pale m mal, ou mèt konnen se yon pa pwòp li ye. M pa ka rete bò kote moun ki pa pwòp. Paske moun ki pa pwòp lan, l ap ba w travay. E epi ou menm w ap fè, paske ou p ap kapab fè menm jan avè l. Ou pa ka wè. Mwen menm, guys, depi m wè kote an sal, tout kò m grate m, tout kò m leve boul ap grate m. M pa ka wè yon kote k sal, m pa ka viv kote k sal. Se rezon moun ou pa pwòp, pa rete bò kote m. Pou pa al nan kritike, pou pa al nan di move moun, pa rete bò kote m, pa chèche ret bò kote m. M pa nan afè a moun pa pwòp. M pa nan afè a jan de moun sa yo. Paske Ayisyen, pou bon moun pou yo, si y ap fè kochon yo, se kite yo fè kochon yo, ok? Depi yo ap fè jan de kochon yo, malpwòp yo, se lè sa a ou aksepte pou yo fè sa yo vle, waw, ou se yon ti anj. Men depi ke ou ta ba, ou ta di, ah, ma chérie, men kijan pou fè sa, pa fè sa, lè w fin fè sa la, men sa pou fè. Oh, ou te gentan move moun pou li. Mwen menm, moun ki pa pwòp se pi gwo ènmi m. Aprè sa, timoun, m pa gen anyen m ka repwoche tèt mwen ankò. Se sèlman m pa ka viv ak moun ki pa pwòp. Pa mele, moun pa pwòp, moun lang long. Ooh, de kote. Hors de ma vie, hors de ma vie, loin de moi. Pa ladan yo, guys. Ya, se rezon ki fè mwen pi foule. Timoun, senti m pa konn si se paske m chita sou senti m twò bonè. M ap mache, m santi senti m ap fè blop, plop, klop, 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 klop. Senti m pa bon, m pa ka. Senti m se yon doulè, se yon maleng, epi l gen dwa rete la, l ap grate m. Sa yo se bagay tout bon, timoun, ok? L grate m, grate m, kòmsi yon maleng ki anndan senti mwen. Se rezon, guys, m ba nou tout bagay, because m pa t ap ka, m pa t ap kapab sa, m p ap ka kenbe vre, guys, m p ap kapab. M p ap kapab. I'm sorry, guys. M p ap ka kenbe l, timoun. Timoun se lavi, pitit se lavi. Men m gentan gen 2 deja, m menm gen sa la, li poko nan 4 mwa menm. Mwen m al lavi ansent sou li ankò. M p ap kapab. M vle konsèy nou, please. I'm sorry, guys. I'm sorry. Se yon prank, ok? Se yon prank, guys. M te vle prank nou. Nou pa bon twòp, nou lapès twòp. Fòk mwen ta prank nou. Sorry, m gripe. Mes amours, mwen dezole. Mwen prank tout moun. M ap prank tout moun paske, I don't know, m pa bezwen konnen Pyè, m pa bezwen konnen Jak, m pa bezwen konnen whatever moun li ye. Ok, se yon prank, yon prank. Sa m ap pran la, guys? Hey, sa m konnen m ap pran la. E mwen menm m se yon moun, paran m yo toujou di w, menm ke se pou ki sa w ansent. Bon, m gon kouzen m menm, li menm se yon sitirè. Li gen lè w tande m fache, ou konnen fanm se degoutan yo ye. Lè w tande m fache, sitirè an, renmen l renmen fanmi l konsa, li renmen fanmi l epi l konn rèv mwen tou. Li konnen m se yon moun, guys, anfen. Li konnen m se yon moun ki vrèman smart nan travay mwen, lekòl mwen, m pa jwe ak bagay sa yo. Pou l ta konnen m ta al nan bagay ki sa epi l sansib pou mwen anpil. Li pa renmen pou gason ap fè fi pase mizè. M konn gen ti pwoblèm mwen la. M mete piman, m mete sèl. Li vin di, menm pou a 30 pitit m ap pran w. Bon, defwa w gen yon pwent pòt lan, vini love la, ou pa bezwen menm di m menm. Menm ke w gen 30 ou a 30 pitit sou bò w, m ap pran w. Ayayay, timoun, m pouse kò m nèt. M pouse kò m nèt, timoun. Ebyen, ok, mes amours, se yon prank. Mwen sorry. Mwen dezole davans. I'm so sorry. Ok, guys. It's a prank. Nou konnen. Nou konnen. M te rezève ti sa pou nou. Mwen la, m pa fè anyen. Bebe fin, m fin bay bebe lèt, li fin dodo, l ap dodo. Epi m di, why pou m pa prank nou? M pa gen moun. M pa gen moun. M pa gen moun nan kay, guys. Matt Ryan, premye pitit mwen an, se yon moun ki tèlman rezève, w a di se ti pitit Rutshelle lan. Pitit ou, li gen menm tanperaman pitit Rutshelle lan, li gen menm tanperaman pitit gason Blondedy an. Se yon timoun ki trè rezève, li pa nan afè rezo ak moun. Li pa nan rezo. Afè pou ta di ke m ta jwenn si se yon pitit fi m te gen la 14 an timoun, hoo, li t ap kanpe avè m pou m kraze. M t ap pote bèl videyo, bèl challenge, bèl vlog pou nou. TikTok mwen t ap bèl, YouTube mwen t ap bèl. Men se byen domaj. Se byen domaj, guys, m pa gen moun. Apre sa, m gen papa bebe la, se yon moun ki tèlman ap travay di. Anfen, timoun. Mwen menm di se mwen menm a bebe a Matt Ryan ki nan kay sa sèlman. Se yon moun ki tèlman ap travay di, m pa ka kontwole konbyen djòb mesye sa ap fè. M pa ka kontwole. Se yon moun ki pa janm gen tan. Se rezon ki fè m di nou ede m, ede m chèche yon milyadè la, timoun, ki pou ban m tan, ki pou gen tan pou mwen, ki pou rajeni m. Paske m pa vle vyeyi, m pa vle granmoun, granmoun, m pa vle vyeyi. M pa vle kite estrès vyeyi m, timoun. M pa renmen lè m pre kamera, lè m pre kamera bout mwen mwen. I'm sorry mes amours, ok? Se yon prank. Epi guys, ankouraje m, ankouraje m, abone, pataje, like, kòmante. Ok? Epi di mwen, di mwen, nou gen dwa ekri m sou IG, IG se toujou Actrice Madeline. Ekri m sou IG pou nou di m ke ki jan de prank pou m fè pou nou, ok? Ki jan de prank pou m fè pou nou, ki moun pou m prank. Men li vrèman pa fasil, li vrèman pa fasil pou mwen. Sòti al kay moun pou m prank, m pa renmen al kay moun, timoun, ok? M pa renmen al kay moun jis ke pou evite tripotaj, paske nan al kay moun ou gen dwa chita la. Men ki jan m di, men sa m, men eksperyans san, paske mwen pa moun ki leve ak zanmi, paran m pa leve m ak zanmi, ak nan vwazinaj, m pa leve nan bagay sa yo, se Sendomeng avèk Amerika ki fè m fè dè eksperyans, ok? Lè mwen vin wè anpil fanm ayisyèn men tanperaman yo, gen dwa gen yon pwoblèm la, yo vin mande w konsèy, epi apre yo pran konsèy sa yo, yo ba ou sa ou di yo an, yo tounen kont ou. Konprann? Epi, mwen plis wè, olye ke pou jèn fi ayisyèn parèy mwen yo, pou yo panse lè yo yon kote, pou yo ap panse a seri de choz, kijan pou, de aktivite, menm ke blag ou bay, oubyen bay biznis, bagay travay, bagay lekòl, yo prefere moute sou youn lòt, ap fè tripotaj sou lòt, rayi lòt pou lajan, rayi lòt pou travay, rayi lòt pou bote yo, rayi lòt pou tout bagay. Mwen menm bagay sa yo, timoun, yo pa rive sou mwen. Ok, e sitou m se yon moun ki deja dirèk tou. M pa ka nan jan de bagay sa yo ak moun. M se yon moun ki dirèk. Ok, m pap janm konnen moun ki tripotaj lan, nenpòt bagay ke ou di l, li travèse l, li transfòme l an tripotaj. E mwen, m se yon moun ki dirèk, kon moun mande m yon konsèy, jan m wè li ye, e konsa m ap ba ou l. Konprann? Mwen elwanye m de jan de bagay labou sa yo, yo pa rive sou mwen, se rezon m pran de prekosyon, jis pou moun pa di m, men sa m te di, men sa m pa t di, paske m se yon moun, men ki jan m ye, wè lè m avè yon moun, m ap onèt ak tout kè m. Otomatikman, pa paske ou panse ke ou wè m renmen w, m sesi w la, pou panse ke m p ap swiv tout ti chanjman, tout ti konsta. Menm kote m jwenn ti chanjman, mwen fè wout mwen, m vire do m. Konprann? M pa bezwen konnen, e pa mwen ki te chanje avè w, se ou ki te chanje avè m, m pa gen rapò, m pral bagay ou. Ou chanje avè m, se ou k konn rezon ki fè w chanje avè m, menm kote an m fè wout mwen. Konprann? Men lanmou ap toujou rete, respè ap toujou rete, paske depi m renmen yon moun, m renmen w nèt ak tout kè, paske ipokrizi an, trèt lan, bagay sa yo pa nan san m. Se rezon ki fè m pa ka deal avèk majorite fanm ayisyèn parèy mwen yo. Yo plis panche sou bò negativite. Se rezon ki fè bagay prank timoun al kay moun, mwen pran prekosyon avèk sa. Paske sa mwen rayi ankò ki fè m pran prekosyon, mwen kreye mond pa m, mwen pa renmen nan yo di, nan rakonte. Mwen wè depi w kanpe nan rakonte, ou vin tankou yon ti bebe, respè w debese, ou kisa, ou konprann? Yeah. M pa renmen nan rakonte. Pou m di, non, m pa di sa, wi, men kisa m te di? Non, non. Ki moun ki pral kanpe pou devan moun parèy ou pral kanpe, epi pou w ap jije ou pou w ap di èske w te di sa vre? M pa nan jan de bagay voksal sa yo, timoun, ou konprann? Men mwen gen kèlke moun ki nan sans mwen, m te ka di, m ap prank, m te ka prank, men pwoblèm nan, akoz ke m pa gen yon moun, ou konprann? M pa gen yon moun ki pou la avèk mwen, ak bebe, avèk tout sa pou m ta ale prank. Se sèlman si moun nan ta deside vin lakay mwen. Ok? Si moun nan ta deside vin lakay mwen, se sèlman sa. Ok, mes amours. Yeah. Ebyen, ok, bebe m yo, se yon prank. Jan ke m di nou an, mwen la. Mwen fin benyen, m di, ah, m di ki vle di, m fin benyen, bebe ap dòmi, Madryan poko sot lekòl, epi kounye a m pa prank nan. M di non, non. Ok, mes amours.